Que la paix, la grâce de Dieu vous soit multipliée, mes frères et sœurs et amis dans le Seigneur. Que Dieu vous bénisse totalement. Mwen salye nou, se minis Hérold, minis Kersen, donk minis delege Jésus-Christ Golgotha. M ap kòmanse avèk vèsè sa maten an, Philippiens 4 vèsè 6, ki di, Ne vous inquiétez de rien, mais en toutes choses faites connaître vos besoins à Dieu par des prières, par des supplications avec action de grâce. Kite m di w non, frè m ak sè m yo, nou pa bezwen pè, pa enkyete nou devan gwo fleyo, devan pandemi covid 19 lan. Fè Bondye konfyans. Anpil moun ki rive mouri nan epidemi sa, se pè, se lapè e ki koz yo mouri e ki koz e vrèman pandemi an rive ravaje yo. E madi nan semèn sa e donk nan lendi swa pou leve madi, Dye ta pral ban mwen yon kantik e nan 23 Réveillons-nous français, Réveillons-nous français 23, e ki di Dieu change hiver en été. Avec Saint Sauveur bien-aimé, je veux demeurer constamment. Il change l'hiver en été, l'automne est un nouveau printemps. E li te ban m kantik sa, m pa t konprann. E se jodi a, pandan m ap pale avè w la, m plis konprann. M vin fè w konprann pa pè de viris kowona. E donk, pa bliye, Dye te di a pèp li a nan Ezayi 41 vèsè 10, nou pa bezwen pè, mwen la avèk nou. Nou pa bezwen kite anyen ban nou kè sote. Se mwen menm ki Bondye nou, e m ap soutni nou ak fòs ponyèt mwen ki p ap janm pèdi batay. Pa bliye nan Sòm 91 osi, li di nou sa tou. Pa bliye Pòl t ap di Timote sa tou nan liv 1 Timote a, pou l te di, gade, Espri Bondye ban nou an, se pa yon espri k ap fè nou tranble, k ap fè nou pè, men se yon espri de fòs, damou e de sajès. Repete avè m nan moman sa. Di, espri de fòs, espri damou, espri de sajès, desann sou mwen, o non de Jezi. Amèn. Mèsi Jezi. Donk, Espri Bondye ban nou an, li p ap fè nou tranble. Men se espri de fòs ke Bondye ban nou. M vin di tout kretyen ayisyen, tout lidè, tout pastè, tout moun k ap tande m, pa pè. Menm si ou wè viris covid 19 la, li vrèman ap ravaje tout lemond, pa pè. Pa pè, pa kite anyen dezaktive nou. Donk sa te ekri e sa te gen pou pase. Men Dieu change hiver en été. Sa m ap di w la se vre wi. E ce mois-ci, pou antre nan mwa d'avril, donk konfime pa des hommes de Dieu. Donk, Bondye ap fè lemond antye gras. An nou priye pou Etazini nan moman an. Papa nou nan non Jezikri de Nazarèt, nou remèt Etazini nan men w. Nou mande w padon pou peche yo. Fè yo gras ak favè. O non de Jezikri de Nazarèt. E gen pitye pou yo. E chase e lapè o non de Jezi. E rann nasyon sa lib. O non de Jezikri de Nazarèt. Nou pran otorite sou fòs kowonaviris la. Nou ranvèse l dan lemond o non de Jezikri de Nazarèt. E nou priye pou chak peyi nan mond lan. To enfeksyon sa ap monte trè wo. O non de Jezi. Nou ranvèse fòs sa. E nou deklare libète pou chak kretyen. Mes frères et sœurs et amis dans le Seigneur, donc dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, reçois la délivrance, reçois la peur, reçois la délivrance, reçois la paix de Dieu. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, reçois la paix de Dieu. Donc, si donc le Fils de Dieu nous affranchit, nous serons réellement libres. Donk, mwen swete chak moun maten an ke Bondye rann ou lib nan kò ou, nan lespri ou, au nom de Jésus, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Se pou tout sa k bon, tout sa k pafè, tout sa k agreyab kapab kouvri ou maten an dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Jan nou di w la, Covid 19 sa a se donk Satan li vle kraze relasyon nou ant frè e frè, ant sè e sè. Sètadi se pou teste lè kretyen. E de, e premyèman se pou montre pwisans mond lan, lè doktè, lè gran, ki valè e kapasite Bondye. Dezyèmman, se pou teste fwa kretyen yo, pou wè kot kretyen yo kanpe. Nòmalman, mwen swete chak moun, chak grenn Ayisyen, endistenkteman k ap tande nou maten an, nou konseye w pa pè. Pa pè rete fèm ak Jezi. E nou deklare ke kowonaviris pa gen pouvwa sou lavi w. Ke pwisans Bondye kouvri w o non de Jezi. E pawòl Bondye di tout cheve nan tèt nou konte. Youn p ap rache si Bondye pa vle. Letènèl dèzame, nou priye w pou Ayiti, nou mande w gras. Nou mande w padon pou peche yo, pou fot yo. Fè yo gras, fè nou gras, Seyè Dye. E nou di w mèsi, nou ba w glwa, nou ba w aksyon de gras. Paske depi lotrefwa, nou poko anrejistre kras lòt ka de kowonaviris. E nou konte sou ou fè nou gras, fè nou favè. Mèsi anpil Senyè paske w t ap tande vwa nou. Tout glwa, tout lonè, tout louwanj se pou ou Senyè. Amèn. Bondye beni nou, se minis Kerlsen. E donk ou kapab toujou kontakte nou pou priye nan 48 51 86 20. Nou swete Lesenyè beni w nan amou enfini li. E toujou pataje vòys yo pou ankouraje lòt moun, e pou pwopaje ministè a. Ke Bondye beni w, ke Bondye fè w gras, ke Bondye touche w an abondans.